kouri a? Poukisa? Poukisa l ap kouri a? E gaz, e moti l ap mete li? Poukisa l ap kouri a? Nou gen dwa pran gaz. Ki yo prale? Ki yo prale? Li vòlè? Pase la. Sa vòlè pa genyen. Sa vòlè pa genyen. Ki yo prale kouri a? Sa l ap genyen? Pou ki yo prale kouri a? Wi, poukisa? E Matisan, e Matisan y ap vòlè, y ap vòlè, y ap vòlè kamyon gaz. Matisan ki enpeche peyi a mache. Ou tande? E pa nou menm ki kenbe zam nan men nou. Ou wè depi nèg yo enpeche nou bras, n ap pran zam nan men nou tou. Paske Matisan y ap pran kamyon gaz yo, Dèlma 2 ap pran yo, Dèlma 6 ap pran yo. Pa gen nèg ki ka enpeche nou bras nan peyi a. Oke? Paske peyi a, peyi a se yon peyi k ap mache san gouvèneman, san leta. Ou wè sa m ap di w la la? Dèlma 2, Dèlma 6, nèg yo pran 3 kamyon gaz lòt jou. Matisan la, nèg yo bloke peyi a la, peyi a pa ka mache. E pou nèg al Matisan, pou y al fè sa, e pa la pou y ap vini. Lè gyèt manman tout nèg ki enpeche peyi a mache. Paske m pa vann gaz, men pou y ap fout kouri dèyè madanm mwen an. Non, men èske pa li kouri? Èske pa wè l wè chèf li kouri? Ah men sa k pase gon gaz nan men l, e nan moto m l ap fouke men bay mwen. E pou fout nèg yo, e pou fout nèg yo fout fucking Matisan man. Yo pa fè l kouri, se li k kouri. Men polisye sou yo pou yo fè vye zak. An wè yo tout ap vin. Li pa konn se polisye. Ah, e sa fò kouri, e sa fò kouri. Wè. Moun ki ap kidnape moun yo menm. Se pa moun k ap kidnape moun yo. Vòlè k ap kidnape moun yo avèk inifòm polisye pou li kidnape moun yo. Vòlè yo. Se Pòdepè. Èske w panse se. Bon, wè nou menm k ap vann gaz. E moun nan peyi mwen ye. Nèg k ap vòlè Matisan yo. Avèk menm k ap vann gaz la. E de bagay diferan li ye. Nèg ki.